ap jwenn Bob se sa a k ap fè mèvèy tribò babò sou latè beni maten an. On kout klòch pou Konpasyon Entènasyonal. Si gen lòt ki pa vle di sa, si gen lòt, Konpasyon Entènasyonal ede yo, sa yo ye jodi a nan sosyete a, anvan anyen y ap di yo te Kolèj Bèd, yo te Kanado, etsetera. Men mwen menm kote m sòti a pa ka detwi m, m se gras ak Konpasyon Entènasyonal, Wesleyèn de Troin, ki fè de mwen, aprè Bondye lavi a, sa m ye jodi a. M gen yon tribi de rekonesans pou la Compassion Internationale. Granmèt la di si moun yo pa vle pale, wòch yo a pale. E se vrè ke m toujou di sa, on ne change pas une équipe qui gagne. Je suis un produit du protestantisme. Je suis un voyant. Je suis un spiritualiste. Je suis chrétien d'inspiration protestante, très fier de l'être. Ce serait contraire à ma formation familiale, ma formation religieuse, ma formation académique, ma formation professionnelle et universitaire pou m ta kite sou silans, pase sou silans, sa k ap rive legliz pwotestant jounen jodi a. Maten an, mwen vin mande Muscadin avèk Lumena Magdala, m pa kwè w t ap atann m ta pral met pastè devan non, aprè tout sa Magdala fin di la a, m pa kwè w te espere sa nan men m. Muscadin ou menm avèk Limena Magdala. Konpè Mizuel pase Limena a pou nou. Pitye silvouplè pou legliz papa m nan. Pitye de gras pou legliz ki fè m sa m ye jodi a. Nou fin fè richès nou, nou fè milyon nou, nou fè milya nou. Al chita yon kote pou nou depatcha l, pou nou pataje l, bay legliz la lapè l. E m kòmanse remèsye Granmèt la, l kòmanse ap demaske malveyan anndan legliz. E nan jou k ap pral vini la yo, ane 2022 a p ap fini pou nou pa wè kiyès ki kiyès anndan legliz la. Y ap rive sou nou grenn pa grenn e n ap avili tèt nou. E m te di nou, wout n ap pran an. Magdala, chenn li nan pye l. Li gentan gen chenn nan pye. Li gentan met chenn. Wout nou t ap pran, m te di nou, wout sa a l ap avili nou. Nou rele m, ofri m lajan, m di nou e pa kesyon de lajan, sa n ap fè a pa gen anyen pou wè ak levanjil. Nou te prefere trete m de zago loray. Muscadin, Limena Magdala, même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. Men manman, ou met chenn nan pye w la bonè, men chenn sa te tou nan pye w tout lè w te dèchè avèk chapo nan tèt ou a. Ayayay, ayayay, ayayay. Ki dimansyon jip sa, yon 3 uityèm? Sa pa pi kout ke 3 uityèm? Alò, Magdala nan lari. Magdala lage. Kout klòch pou Magdala. Ah, Magdala t ap soufri. Magdala t ap soufri anpil. Ah, Magdala nan lari a, papa. Veye kò nou. Jimmy Danger bezwen w wi, tande. E tcheke Jimmy Danger. Li gon bagay li bezwen nan men w. M pa konn si se yon kraze, m pa konn anyen, men li pale m, li di m pou m ba w kontak li. Talè m a voye nimewo a pou ou. Même dans l'indécence absolue, il faut avoir un minimum de décence, madan pas. Kounye a w met chenn, kounye a vye bagay ki nan tèt ou a la se yon vye grèf. Bon, kounye a sa w bezwen la, w ap bezwen tatou, w ap bezwen tatou. M ap ba w yon nimewo kèk moun pou fè tatou pou ou, paske pye a t ap pi bèl si w te gen yon koulèv sou do pye a. Si w te gen yon koulèv sou do pye a, w t ap kòrèk nèt. E ou kwè w ap bezwen fè dada, jan m wè l près la, la, sa w di e sa bezwen fè? Li bezwen, ou kwè li bezwen ogmante l? Li gen bagay nan men l la wi. Bon, ou pa, bon, kòm se kòb n ap gaspiye tou, ou pa bezwen al nan fè dada, paske mwen w kòrèk la, ou kòrèk, ou kòrèk la. Pou dada, ou pa bezwen al gaspiye kòb sa. Men, tande Magdala, an pa m tande w ap repwoche Fidèl ki konn al manje lakay ou. Men, ou m a Claudia menm, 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 menm. Nou pa t fè 2 jou lekòl, menm, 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 nou menm. Pase bò lakay la, m konn tande lè moun y ap tande jèn ou bagay, m tande madan pastè pral pale. M panse w t al lekòl wi. Bon, ou pa ka ap repwoche moun yo pou pwòp afè pa yo. Se yon pil moun nou zonbifye. Nou di yo, jèn lendi, jèn madi, jèn mèkredi, jèn jedi, plane nan vandredi swa, samdi maten aksyon ra, aksyon de gras, dimanch legliz. Bon, si se pa lakay ou vin pran 2 kiyè manje nan kòb yo gen nan men w lan, bon, ki kote pou y al pran l nan la? Men, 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 franchman, ou egzajere. Tout moun ta repwoche moun yo, men se ou menm. Kiyès ki ba w kay la? E pa kòb moun yo? Bèl kay sa, bèl manje w ap fè lakay ou, e pa kòb moun yo nou t ap koupe kou a? An ou menm tou nan repwoche moun ki vin manje lakay ou, a ki kòb w ap. M kwè w di w jwenn Miskaden vid tankou yon boutèy, se yon goud Lesko. Kote nou gentan jwenn kòb sa? Se pa t pil egare, enbesil sa yo ki t ap bwote kòb ban nou nan dwoum pa pil e pa makòt. An ou menm tou nan repwoche moun ki vin manje lakay ou? Miskaden, ou toutouni. Tout dada w deyò. Ou menm jan avèk legliz de Lawodise. C'est honteux. Comme la honte est un sentiment révolutionnaire, m pral gade ki konpòtman ke ou pral genyen mon frère, men wa sonje m te pale w. Magdala, bon m tande w ou afiche ou tounen avèk ansyen nèg ou, ban m di w yon bagay Magdala, yon konsèy m ap ba w. Amwen ke nèg sa a ta mwatye moun mwatye bèt, kòmsi nèg sa a pral janm pran w oserye. Ou kite l, ou kouri al nan lajan fasil, al ranmase lajan nan bokit, nan dwoum. Epi kounye a w tounen ak li, w ap jaze Miskaden. Nèg la pa enbesil. Li tande w ap fè kòb, ou gen yon pil kòb, e pral gen divòs, kòb pral tonbe tankou grenn lapli, e l konnen w konn sekrè Miskaden, gen bagay Miskaden ou p ap met deyò si Miskaden pa ba w kòb pa w. Nèg la ap maymoulen kò l la pou l fè yon kòb. Men kou kòb la fini Magdala. Paske kòb sa yo pa rete tou. Kou kòb sa fini Magdala, limena Magdala. Ou konn sa k pral rive w? Si w pa gentan fòl tou paske jan w ap avili legliz la la, gade chèn ou nan pye w, gade gade jan w gaye. Kounye a se Jezabèl klè kou dlo kòk. Ou konn sa k pral rive w? Kou misye fin pran kòb yo ou pran nan men Miskaden an, ou pral twouve w nan lari. Honteuse, confuse, tèt anba. Lè sa a, m gentan konn sa w pral di wi. Ou pral tounen, ou pral pase tèt nan men Miskaden, ou pase men nan tèt Miskaden, ou pral di Miskaden, ou pral akize dyab la. Ou pral di Miskaden se dyab ki te fè sa, pa vre? Ou pral di Miskaden se maji yo te fè dèyè w pou w te kite l. Ou pral di Miskaden pa gen nèg ou pi renmen pase l sou latè. Paske enbesil yo toujou la, zonbi yo toujou la, inosan yo toujou la, inyoran yo toujou la, y ap toujou pot kòb ban nou, bay Miskaden pa pile pa makòn. Lè kòb sa a fini, ou pral kase tèt tounen. Alò, ki nèg serye ki pral fè wout avè w pou jan w ap avili pastè, jan w ap avili kanmarad la ki se Miskaden? Bon, yon nèg serye li menm menm menm. Li pa konnen e menm bagay la w pral fè. Bon, w te kite l pou afè pa bon pou w al. Ou menm de kote dlo koule pi fò w toujou ye. Ou te kite l pou al nan aksyon ra, al nan bwote, moun ap voye kòb sou entènèt, moun ap voye kòb sou moncash, pasi pala, toupatou dan lemond, epi kounye a w pran kòb pa w. L ap jwi kòb la avè w, li pa yon enbesil. E m, san nul doute, m kwè se yon revanch l ap tire tou. M kwè misye se yon revancha. E ki nòmal, l ap montre w li renmen w, pase men nan tèt ou, ba w zonyon w, etsetera, lòt bagay ou bezwen. Men e kòb li l bezwen fè. Epi kou kòb la fini. Epi ou pral twouve w nan labim, kounye a ou pral retounen vè Miskaden pou w di se dyab la ki te divize nou. Miskaden, Limena Magdala, pitye, gras pou legliz papa m nan, m ap di nou sa, même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. À vous, mes frères! Guerrier, donk jan nou te anonse l, sètènman yon laj pati nan jounal la pral domine efektivman pa premye lane depi sasinay prezidan Jovenel Moïse e nou mwens 24 èdtan avan jounen sa, jounen komemoratif sasinay 58 tyèm prezidan gouvènman li dekrete jounen demen an jou konje, yon jounen k ap make nan divizyon puiske patizan ak fanmi Jovenel yo, yo pa antann patisipe nan seremoni ofisyèl. gouvènman anonse pou make premye lane a. Jovenelis yo bay randevou o Kap Ayisyen pou on.